M raple m gon dam ki vin ret bò lakay mwen. M pa konn kot dam nan soti. Men sof ke m wè se yon bèl dam, men wotè, men gwosè. M ap chèche antretyen avèk dam nan. Men dam nan ap ban m move jan, dam nan pa sou mwen. Epi, gon lè m nève, m rele kèk mesye m te avè yo, m di yo, m di mesye pou nou nan yon zòn, se nou k ap kòmande yon zòn. Pou yon moun soti kote li soti, li vin ret nan zòn nan, l ap pase sou moun, li p ap menm salye moun. Konprann? Li voye je l epi wè, li met tèt lòt bò, li salye moun li vle, men moun li pa vle, li pa salye. M di, men se derespektan, mesye. M di nou gen bagay nou ka fè. M di manzè bat kò l twòp, m pral ba manzè yon leson. Men m pa konn dam nan non. Sèlman li vin afème kay nan vil Ench, li vin fè biznis nan vil la. Manzè se yon gran kòmèsant, li vann twal an gwo, li vann vèsèl, li vann tenis an gwo, li fè li gen bèl biznis. Men yo di manzè se moun Leyogàn, li te gen biznis Pòtoprens, gen lè biznis lan manke mache Pòtoprens, epi manzè rantre nan vil Ench, li vin fè biznis lan. Bèl depo, bèl bagay. Men se bò lakay mwen vin rete. Legliz tande byen. On moun pa ka viv san Bondye dan lemond. Gen moun ou vin ret bò kote l. Se nan demon ou vini menm wi. Andan demon ou antre. Ade si w se dlo ak sèl, w ale. E lè m fè reyinyon an, m di m pa gen lòt rezilta pou manzè. M mennen yon envestigasyon, rezilta m jwenn yo di m ke manzè vin ret nan vil la avèk yon pitit 9 an. Yon pitit fi 9 an. E m konn wè yon dam nan vil Hinche ap pase avèk timoun nan, men m konnen pitit dam nan. Yo di m non, e pa pitit dam nan, se travay dam nan ap travay avèk dam sa a. Li se sèvant dam nan, se li k mennen ti pitit sa a lekòl. Ti pitit la gen 9 an, yon tifi. M di o, bon manzè vin nan zòn, li gen timoun piti sa a, epi l ap pase sou gwo pouvwa tankou m, li pa di m bonjou. Enben manzè se yon afè l ye. Kounye a mesye yo di ou pa gen lòt bagay pou fè non. Ou gen yon leson ke w bezwen trase nan tèt manzè. N ap demoutre manzè moun pa ka viv san moun. Yn fwa ke li p ap salye moun, n ap demoutre l ke fò l chanje sistèm nan, men l ap pran yon gwo kou. M di kisa nou vle m fè? Yo di touye ti pit la. Legliz tande byen. Yo di lè pit la mouri, n ap wè si li p ap bezwen moun. Èske li ka fè tout bagay pou kò l? Epi lè sa a, nan antèman, n ap voye pwen. Nan vèy la, n ap voye pwen. N ap di gen moun ki konnen yo ka viv san moun, men yo, y ap toujou bezwen moun. Sa se plan pa nou nou bati. M di mesye yo m dakò. Yè swa m t ap esplike w yon mouvman. Kòman avèk boutèy malfektè a ka pran pòz se kleren l ap bwè, anpi l ap mache pran nanm timoun pou l fè baka. M te esplike w sa yè swa wi, lapè Bondye avè w. Kisa m fè? M pral itilize menm estrateji sa a pou m al pran nanm ti pit la. M veye sèvant lan kounye a m kòmanse pran pòz se renmen m renmen sèvant lan. Men m gen yon gwo pye kalbas nan yon gran lakou m t achte pou m te fè mistik. Nou gen yon tou nou fouye de yon pye edmi. Nou gen yon gwo kanari ki gen koton. Nou gen yon gwo demon nou mete ladan ki rele lengle sou basen san. E lengle sou basen san an, se li menm nou mete la pou veye nanm timoun yo. Paske lè nou pran nanm timoun nan, nou mete l nan boutèy la, se nan tou sa a pou nou sere l nan tou a. Men nou gen yon gwo bwa k yo te antere mò deja, yon bwa sèkèy, pou nou bouche boutèy yo, epi n simen ti tè sou li, epi kanari a devan tou a, anba pye kalbas la. Poukisa lenglesou ap veye nanm timoun sa yo? Paske lè timoun nan mouri, lenglesou manje kò a, li bwè san an. Sa vin fè li veye nanm nan pou n ka jwenn nanm nan, pou n fè baka, pou n fè tout bagay. M di kòm manzè ap bat kò l, m ap pran nanm ti pit la. M ale, m al veye sèvant la pandan l ap sot lekòl avèk ti pitit la. Bò 11 è edmi, li te nan lekòl mè bò plas la, bò plas Ench lan. M kanpe machin mwen, m bare manzè. Li di, a wap bare moun, m desann boutèy mwen nan men m. M gon boutèy ki gen kleren, m pran yon kou, m fè tout figi m sal, l ale di m lage kleren sou tout kò m pou m santi kleren. Anpi m kenbe boutèy la, li di, ou pa janm pap bwè ou menm, m di, a, pa gade bwè m, paske m di w m renmen w, m gen bagay m vle fè pou ou. Li gade m byen, li di, si w ta bezwen fanm mwen, ou ta pran. Li tann dat ou nan vil la, se la m te grandi avè w, e ou konn tout fanmi mwen se malere, ou menm tout fanmi w se gran nèg, si w ta bezwen moun, se mwen ou ta pran. Li di, monchè, moute machin ou ale, tande mesye a vin pase m nan tenten la. M di w pa janm konnen kote dlo pase. Li antre nan bwa l. M di sa k pou di w m pa pran règ manti. Yo bouke kale tèt mwen kounye a m bezwen yon malerèz pou m viv. M ap bay dyalòg pou li kanpe. Epi lè li tande li pa konn kote dlo pase, li tonbe nan bwa joumou, li fè yon kanpe. M rale boutèy danje a. Pandan m rale boutèy danje a, m devise l, se m fè kòmsi m pral pran yon kou, anpi m fikse sou ti pit la. Pit la rele anmwe! Li kouri kenbe sèvant lan. Lè li kenbe l, li di, o! E pa pit la fè bri, pè m mesye, epi m bouche boutèy la. Konnya boutèy la gentan lou nan men m. Paske m gentan pran nanm nan. M lage boutèy la nan valiz mwen. M rale lòt boutèy ki gen kleren an, m kenbe nan men m. Anpi l ap fè bri, l ap tranble paske nanm ni gentan pa sou li. Sèvant lan di pit la pè wi, pè wi, pè wi Manno, li pa ka pran sant kleren an, manman pit la e kretyèn li ye, pit la pa abitye ak moun k ap bwè kleren. Ou pa pit la gade w kè l kase, men manzè pa janm konprann sa k fèt la. Li pran pit la, li vire l al avè l, epi mwen menm m gentan pran nanm nan. Menm kote m rive avèk nanm nan, se yon kou m ap pote pou manzè ka respekte moun, m di m p ap konsève boutèy la pou pit la fè 3, 4 jou ap viv ankò, m ap touye l menm jou a. M ale m mare boutèy la, m mare yon gwo kòd sak nan bouch boutèy la, m sanble yon gwo dife avèk bwa kanpèch, m mete piman, m met pwav, m met jiwòf, epi rapidman m pran lansan m mete, gon bagay ki rele kabi, chodyè bouyi san dife, epi rapidman m espedye nanm pit la, epi rapidman m pran boutèy la m mete l nan mitan dife a, rapidman m ap chofe boutèy la. Toutan boutèy la ap chofe, nanm nan ap goumen anndan boutèy la, li pa ka respire, rapidman kote timoun nan ye a tou l p ap jwenn respirasyon, l ap toufe. Tande byen. Tande byen sa m ap di w la. E paske, sonje m te di w yè swa, m ap esplike w dènye dimansyon de la sòsèlri. W ap viv nan yon monn ki danje. Gen bagay moun pa ka wont esplike yo, paske si n pa t wont fè yo, nou pa ka wont di yo. Se pou legliz tande sa, pou li ka ba Bondye plis valè ke tout bagay. Lapè Bondye avè w. Jodi a, si w wè pitit ou yo ap viv, malfektè pa ka touye yo, e paske Bondye envesti nan ou. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki panse la bénédiction de Dieu se kay, se machin. Non, la bénédiction de Dieu se dyab gade w, li pa ka fè w anyen. Ou dòmi, ou leve, epi lesyèl fè se ou k ap mache. E pa nan bato l ap mennen w. Lesyèl fè de grenn je w ret nan tèt ou. Ou mache sa grenn je w mache. Lesyèl fè w pa kokobe. Se paske Bondye beni w ki fè sa. Lapè Bondye avè w. Paske w se yon beni de Dieu. Jodi a predikatè yo banm manti, predikatè yo ba legliz la manti, predikatè yo fè moun yo konnen benediksyon se kay, se viza. Se pa vre. Benediksyon an, evanjelis Johnson ka di w sa, benediksyon an se yon jès. A genlè w pa dakò avè m non. Yon viza se yon jès, yon machin se yon jès, yon kay se yon jès, men benediksyon an se ou menm li ye. Lapè Bondye avè w. Yon moun k ap mache ki gen tout sante l sou li se yon moun ki beni. Yon moun ki fè tout pitit li, gade, ni pa kokobe, yonn nan yo pa janm mouri, se yon benediksyon. Lapè Bondye avè w. Yon moun k ap mache vòlè pa ka asasine l Sendomeng, se yon benediksyon. Yo pa dakò sa ansanm avèk mwen. Ou dòmi, ou leve, ou se yon benediksyon. Pa konfonn jès avèk benediksyon. Gen jès de konsolasyon, men gen benediksyon. Benediksyon an gentan anndan w deja. Lesyèl envesti benediksyon l an anndan w. Legliz, m pran nanm ti pit la a 11 è edmi, lè pou l fè midi edmi pral nan inè li mouri. Rèl pete anba a. M di kòm manman an pa konn di moun bonjou, m pral wè sa li pral fè kounye a. Moun, lè sèvant lan pete rele anmwe, moun kòmanse sèke zòn nan. Lè yo parèt, yo wè ti pit la toufe l mouri. Moun yo di, o, talè a pit la sot lekòl la, ki moun ki fè gwosè aksyon sa a? Premye moun ki sezi, se mwen. Ou wè ann Ayiti, m pa konn pou isi. Lè w gen yon moun ki mouri, premye moun ou wè vini fè pi gwo bri a, ou te dwe arete l. Ah. Premye moun ou wè vini fè pi gwo bri a. Pafwa malfektè a, tande byen sa m ap di w la, malfektè a konn touye moun nan. Moun nan mouri, paske moun nan lè li fenk mouri, nanm nan pa detache kite lakou a, nanm nan kanpe nan pa pòt la. Lè m wè m touye moun nan, nanm nan poko rive lakay mwen, m gon moun m peye pou al fè nanm nan ale. Paske depi anmwe pete nan kay la, nanm nan kouri. Premye moun w ap vini rele anmwey! Ou te dwe mete kòd sou li. Pafwa gen moun ki fè l pa inosans, men gen moun se peye yo peye l. Gen moun ki fè l pa konn sa k fèt la. Men gen moun ki fè l. Tande byen sa m ap di w la wi. Se peye. Yo peye, yo fè l al espedye nanm nan pi rapid pou nanm nan rive kote l dwe ale a. Depi moun nan kòmanse frape kò l atè, li kòmanse rele anmwe san rete, w ap gen pou wè kon l fin ba w 7 kout rèl oswa 8 oswa 10 kout rèl, anpi kanpe a fini. Kanpe a fini, kounye a la, se gade w gade je l chèch pase w. Se yon misyon, se yon djòb. Lè moun konnen, mwen m gentan sèke paske nanm nan gentan nan men m, m gentan pran nanm nan depi 11 è edmi. Nanm nan gentan devan Lenglesou nan gwo tou a, e m te gen 17 lòt boutèy ki gen nanm timoun m te pran deja pandan semèn nan. Tout aliyen nan tou a, epi ale di boutèy sa yo, se boutèy m kouve pou m fè baka, pou m lwe a nèg magazen yo, pou yo ka mache bwote lajan. Chak boutèy sa yo, m ka lwe yo 100 000 dola, 50 000 dola pou yon mwa. Boutèy sa se ranmase kòb, bwote kòb tout kote nèt. Egal a lè m gen tout boutèy sa yo, se gwo kòb m fè avè yo, gwo lajan. Epi m parèt tou, m sezi, m kòmanse sezi, m ap tranble tout bagay. Epi rapidman yo di sèvant lan, wo yo ba w veye yon timoun, timoun nan mouri. La nan mache a manman l ye, ou pa kwè mete manman timoun nan okouran di timoun nan mouri. Epi rapidman li di m pa ka ale kite timoun nan la pou kont li. Yo di bon li mouri kounye a yo voye yon moun ay di manman an. Pitit la mouri. M ta renmen w manman fè yon analiz, ou benyen pitit ou nan maten ou voye l lekòl, ou ay vann, lè w tounen yo di w pitit la mouri. E pa ti sipriz sa ye. Lè manman an tounen, lakou a plen moun, mwen m nan lakou a tou. Epi manman an parèt, li di, mezanmi sa k gen la bagay sa yo? Li di, se pa m pran nouvèl yo di bagay. Moun yo mezanmi, kounye a lòt manman pitit nan kòmanse ap di, mezanmi talè a pitit la pase la, pitit la pa gen anyen, men pitit la mouri frèt. Manman an di, mouri, ki moun ki mouri a? Yo di, ti pitit la. Li di, mwen non. Li di, mouri. Li di, pitit mwen gen dwa pa byen endispoze, men kouman mouri a? Li di, m pa t gen maladi. Bondye pa t avèti m, di m sa. M di, bon, gen depi w wè se yon pwotestan li ye. M di, yon pwotestan li ye. Li di mwen m pa gen lanmò mwen menm. Li di, mezanmi, silvouplè moun yo, nou pa bezwen kriye, nou pa bezwen fè bri. Silvouplè, nou mèt fè yon ti kanpe deyò lakou a. Talè n a rantre ankò. Lapè Bondye avè w. O, o, lè manzè di sa, mwen menm m gentan nève wi. M di, o, bon manzè gen lanmò. L ap fè moun wont. Li di, mesye, m pa gen lanmò. M di, o, bon, pi timoun nan mouri, yo vin pote w sekou. Li di, mesye, m di w ke m pa gen moun mouri. M di, o, kòman pou li te mouri ankò la? Li di, mesye, m deklare o non de Jezi, m pa gen moun mouri. Lapè Bondye avè w. Legliz tande sa. M ap bat pou m fè manzè dakò li gen lanmò. Manzè di, mesye, m pa gen moun mouri. Tout lòt moun yo soti, men mwen, m ap pèsiste pou m fè l dakò ke gen moun mouri. Li di, non mesye, m pa gen moun mouri. Oh, m di kounye a la, an konsa bagay yo ye, lè moun vin ede moun ak lanmò, se wont yo fè yo. Li di sèlman m deklare m di w m pa gen moun mouri. Epi twazyèm fwa lè li di m pa gen moun mouri, kounye a m soti. Nan tout deyò a m ap joure, m di oh, enben wa sale. Ou gen timoun mouri yo vin ede w ap ranse bagay. M gentan estomake. Men manzè pa aksepte l gen lanmò. Legliz te m di w gen bagay se ou pou pa aksepte l. Pa aksepte l. Gade, si dyab ap fè w lagè pou l ka fè w eritye grann ou k te mizerab, se pou w kanpe pou w di m pa eritye grann m eritye Jezi. Lapè Bondye avè w. Pa pran sa nan men dyab. Oh pitit ras moun sa yo se moun ki pase anpil mizè wi, gran papa w gen dwa pase mizè, li te konn fimen tabak, li te konn bwè kleren, se malfektè li te ye. Men ou menm se sèvant de Dye, sèvitè de Dye m ye, m pa ka mouri menm jan avè l. Genlè w pa dakò ansanm avè m. Lavi m pa ka fini menm jan a, menm jan avè l. Fò m fè ladife, ladiferans. Epi manzè menm kote a manzè fèmen pòt la, li di sèvant lan, rete anndan ak pitit la, m ap vini. Epi rapidman li vire, pouw! L ale. Aprè yon 10, 15 minit, M gade m wè manzè ap vin avè yon kòtèj medam tèt mare gwo jip long. Legliz, gen moun ki gen lafwa wi, lapè Bondye avèw. Lafwa se pouvwa. Lè w gen lafwa w gen pouvwa. Lafwa se zam ki ka fè nenpòt konba. Lapè Bondye avèw. Gade, konba lafwa ka fè, mitrayez pa ka fè l, misil pa ka fè l, zam afe pa ka fè l. Gade, lafwa ka fè pi gwo dega ke nenpòt misil ou konnen genyen. Lè m gade m wè nich moun yo ap vin anba, yon nich medam. Anpi dam nan devan l ap esplike yo. Anpi gade gen nan yo k ap vini, gade de anlè. Gen nan yo tanto tande dwe mè pèdi batay. M di bon, kote fi a sot ak pil moun fou sa yo? Daprè mwen menm se moun fou yo ye. Paske gen yon bann ti granmoun nan tout wout la tande yo rete louya! Pèdi batay. Pèdi batay, Satan, ou pèdi batay. M di bon tann dat Satan gen viktwa sa la. Depi a 11 è edmi Satan renye wi. N ap di Satan pèdi batay. M di nou fou, nou anraje. Boutèy mwen nan men m m ap bwè. Api yo parèt plizyè moun. Gen moun ki nève kale paske yo mete yo deyò nan lakou a. Men gen moun ki rete ozanviwon an. Tankou mwen menm m te rete ozanviwon an, se pou m ka swiv sèn nan. Paske manzè di m ke li pa gen lanmò e mwen m konnen pit la mouri. Anpi moun yo antre anndan an. Pandan yo antre anndan, yo pete yon kantik anndan an. Pandan kantik pete anndan, epi m tande gon sè ki li yon vèsè nan Jan 11, vèsè 44, ki di Jezi te rele Laza, li di l soti. Anpi yo kòmanse aplike le sang de Jésus mèvèy dega, le sang de Jésus mèvèy pouvwa, le sang de Jésus sezisman reyisit. Lapè Bondye avè w. Pandan y ap repete lapawòl anndan an. Epi m tande yon bagay eklate a distans. Bam! Lapè Bondye a legliz la! M tande yon bri k fèt a distans. Paske kay mwen pa t twò lwen lakou sa. Epi m gade m wè dènye pitit manman m nan ap kouri vini. An palan de Jameson. Epi lè Jameson rive li di, Manno. M di misye m gon bagay m ap veye la. Li di m balo monchè, ou pa tande yon bri? M di wi. Li di, ou te limen chandèl anba kalbas la maten an? M di non. Li di men aktyèlman m ap pale avè w la la, gon bri m tande k eklate nan tou ou konn mete boutèy yo, gon dife k soti anba dèyè kalbas la, men kalbas la pran dife, gwo kannari lengle sou tè a eklate! Lapè Bondye avè w! Li eklate! Legliz tande byen sa m ap di w la. Gade, pandan misye ap pale avè m, m tande bow, m tande bow, m tande bow. San rete, boutèy kòmanse ekla. Lè m parèt pou m al gade sa k ap pase a, m wè pye kalbas la pran dife depi nan rasin. Anpi kalbas la tou wouj. Gade! Anpi gade, depi se boutèy, m te pran 17 nanm timoun deja, plis sa m te pran maten an fè 18. Gade, tout 18 boutèy la nèt eklate, tout nanm yo ale. Lapè Bondye avè w. Gade, tout timoun sa yo k te la pou yo te mouri andedan mwa, andedan semèn nan, tout timoun sa yo rejwenn lavi ankò atravè yon grenn boutèy. Yon grenn boutèy ke manman an te angaje avèk Leseyè. Men sa la parole de Dieu dit, tout pouvoir m'a été donné dans les cieux et sur la terre. Gade, la Bible dit, quiconque invoquera le nom de l'Éternel sera sauvé, lui et sa famille. Leve men w anlè, kriye, vive le nom de Jésus. Kriye, vive la puissance de Jésus. Alléluia. Kriye, vive la puissance de Jésus. Ou ka di sa wi, kanpe sou pye w pou di Satan ou pèdi batay nan. Kanpe pou fè yon viktwa nan lè sa nan. Kanpe pou di Satan ou pèdi batay. Kanpe pou di Satan ou pèdi batay. Kanpe pou di Satan ou pèdi batay. Di Satan ou pèdi pouvwa. Kriye otorite o non de Jezi. Ou mèt fè yon ti chita. Gade, pandan m ap pale avè w la, epi konn m sezi, konn m retounen. M kite dife ap fè raj. Epi m parèt. M vin tou pre baryè a. Epi m tande moun yo pouse yon mèsi Seyè. Se ou k granmoun vre. W ap moutre malfektè nan vil Ench si gen pouvwa pou pouvwa se ou k pouvwa. Epi m deyò a m tande se avè m y ap pale m pa lwen. M pa twò lwen. Pòt la fè klap, pòt la ouvè. Lè pòt la ouvè, premye moun ki parèt devan avè yon ti pope nan men l l ap jwe, ti pitit la. M di pe la. M di sa k ap pase la a? Legliz di m yon bagay. Se sèlman la parole de Dieu, se sèlman pouvwa Bondye ki kay pran nanm yon timoun anba yon boutèy devan legliz. Ou pa gen anyen ki ka fè sa. Lajan pa ka fè l, relasyon pa ka fè l, zanmi pa ka fè l. Legliz m ap di w bagay, pito w gen pàn tout bagay, ou pa gen pàn Bondye. Tande lapè Bondye avè w. Paske si w gen pàn Bondye, lavi w fini. Depi w gen pàn Bondye, lavi w fini. Legliz, m kanpe m tranble. Se pou la premyè fwa m pran nanm on timoun. On gwoup medam kanpe. Non sèlman yo pran nanm pa yo a, yo fè m pèdi 17 lòt yo. Epi Lenglesou kite zòn nan. Lenglesou pa janm vle tounen nan zòn sa ankò non. Lapè Bondye avè w. Se yon lòt kote m al mete Lenglesou, nan lòt lakou wi. Lenglesou di m pa gen anyen k ap fè li tounen la ankò non. Men lè m mande l pouki li pa janm vle di m sa ye, genlè Jezi mete l deyò. Lapè Bondye avè w. Li pa janm vle di m poukisa. E m te fè kontra setan avè l. Li pa ka di sa.